Hoy vamos a ver la diferencia entre los verbos ser y estar y cómo los usamos. Y también veremos cómo presentarse y cómo mantener una breve conversación con un amigo o amiga. ¿Cuál es la diferencia entre los verbos ser y estar? Las diferencias entre los verbos ser y estar son uno de los mayores problemas para los estudiantes extranjeros. Especialmente es porque muchas lenguas utilizan solo un verbo, mientras que en español se utiliza dos. Normalmente se explica que utilizamos ser para expresar características permanentes y estar para transitorias o características temporales. Ser se pou yon bagay ki pa ka chanje oubyen yon bagay ki pèmanan. Estar se pou yon bagay ki ka chanje, ki tanporèl. M ap eksplike. Ou itilize ser pou yon bagay ke w pa kapab chanje nati li. Yon ti kout egzanp. Si ou vle di ou se yon gason. Ou fèt gason, ou toujou ret gason. Byen ke nan syèk nou ye la, moun nan li chanje sèks li, menm ke moun nan li pretann ke l se yon fi nan yon kò gason, men moun nan rete yon gason. Menm ke moun nan fè operasyon, li chanje ti pati Bondye ba li an, l ap still rete yon gason, paske sa k rele matris, li p ap gen matris, sa ki rele ovè nan, li p ap genyen, brèf, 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 brèf. Donk, se jis pou mwen di nou, ser, ou itilize l pou yon bagay ki pèmanan, ou pa kapab chanje nati l. Estar, se pou yon bagay ki tanporèl, yon bagay ki pasaje. Yon kout egzanp, si ou bezwen di je suis malade, ou p ap di soy enfermo. W ap itilize vèb estar, paske jodi an ou ka malad, demen si Dye ve, ou geri. Antes de comenzar, es importante saber los pronombres en el español de los dominicanos. Avan nou kontinye, li enpòtan pou n konnen kòman yo di pwonon yo nan espanyòl dominiken an. N ap remake, m toujou ap di a chak fwa espanyòl dominiken, espanyòl dominiken, m toujou ap mansyone sa. Jan mwen te di nou nan leson 1 an, dominiken yo genyen yon espanyòl ki pa menm ansanm avèk lòt peyi. Si w ap pran, pa egzanp, Espay, Meksik, tou sa, donk, yo pa genyen menm espanyòl ansanm avèk dominiken. Donk, jan mwen te di l oparavan, objektif chanèl sa, se pou ede moun ki nan Repiblik Dominikèn ki pa ka konprann langaj dominiken. E se pou egalman moun ki gen pou vin viv isit, moun ki gen pou vin etidye, eksetera, eksetera. Nou prale montre nou tout pwonon pèsonèl ki genyen nan espanyòl Espay nan. Nan espanyòl Espay nan, men pwonon pèsonèl yo. W ap wè se yo, tú, él, ella, nosotros, vosotros, ellos, ellas. Je, yo, oubyen w ka di yo, tú, tú, il, él, elle, ella, nous, nosotros, vous, vosotros, ils, ellos, elles, ellas. Donk, men pwonon pèsonèl nan espanyòl dominiken. Se yo, tú, él, ella, nosotros, ustedes, ellos, ellas. Donk, nan plas vosotros nan, n ap wè yo mete ustedes. Nan espanyòl dominiken an, nan plas vosotros, yo di ustedes. Comenzamos con el verbo ser. Ann kòmanse ansanm avèk vèb ser. A noter, la se présent de l'indicatif. Sa se au temps présent de l'indicatif. Yo soy. Tú eres. Él es. Ella es. Nosotros somos. Ustedes son. Ellos son. Ellas son. Yo soy. Tú eres. Él es. Ella es. Nosotros somos. Ustedes son. Ellos son. Ellas son. À noter, si nou ap pale de espanyòl Espay nan, olye pou wè ustedes son, ou t ap wè vosotros sois. Ok? Ou t ap wè vosotros sois. Men kòm la nou ap pale de espanyòl dominiken, se sa k fè nou wè ustedes son. Ahora, vamos con el verbo estar. Yo estoy, tú estás, él está, ella está, nosotros estamos, ustedes están, ellos están, ellas están. Yo estoy, tú estás, él está, ella está, nosotros estamos, ustedes están, ellos están, ellas están. Donk, dominiken an, dèfwa, olye pou l di yo estoy, li sèlman di w toy. Olye pou l di tú estás, li di tú ta. Olye pou l di él está, li sèlman di ta. Olye de nosotros estamos, li di nosotros tamo. Tamo. N ap remake ke o yo, yo plizoumwen gen yon son ò olye de o. Olye de o, n ap plis wè yon son ò. Donk, yo plis di nosotros tamo. Ustedes tan, ellos tan, ellas tan. Donk, lè y ap pale, si yo bezwen di nous allons bien, y ap di tamo bien. Donk, yo pa di nosotros non, yo di tamo bien. Donk, raple nou byen, son o a, li plizoumwen fème. Se ò. Tamo. Yo pa di tamo, yo di tamo. Nosotros tamo. Ya hemos aprendido la diferencia entre los verbos ser y estar. Donk la, nou gentan aprann diferans ki gen ant vèb ser e estar. Ahora, vamos a ver las excepciones. M ap fè yon ti parantèz tou piti. E genyen eksepsyon, kòm mwen sot di nou talè a, ou itilize ser pou yon bagay ke w pa kapab chanje, yon bagay ki pèmanan. E ou itilize estar pou yon bagay ki ka chanje. Men, genyen ka. Genyen sa yo rele eksepsyon. Donk la m pral montre nou eksepsyon kote ke ou ta sipoze itilize vèb estar, men ou itilize vèb ser. Jan m te di nou avan, estar se pou yon bagay ki ka chanje. Donk, gen sèten bagay, malgre yo ka chanje, men ou pa itilize estar, ou itilize ser. Ou itilize vèb ser lè w ap pale de pèsonalite w oubyen pèsonalite yon moun. Pa egzanp, mwen se yon moun ki senpa anpil. Yo soy muy simpático. Jodi a, moun nan gen dwa senpa, demen si Dye vle l pa senpa. On moun gen dwa janti jodi a, demen si Dye vle l tounen yon bourik. Donk, malgre sa, lè w ap pale de pèsonalite, ou itilize vèb ser. Dezyèmman, Lè w ap pale de ran sosyal oubyen ran ekonomik ou. Pa egzanp, Marina se yon fi ki rich. Marina es una chica rica. Nou konnen deja gen yon pakèt moun, dans un premier temps, yo te gen yon richès, men nan move jesyon, a yon moman, ou wè yo vin pòv. Donk, jodi a, moun nan gen dwa rich, e aprè yon sèten tan, li vin pòv. Donk, malgre sa, ou pa di Marina está una chica rica, men ou di Marina es una chica rica. Ou gen osi lè w ap pale de relasyon familyal oubyen santimantal. On egzanp, Samantha es mi exnovia. Oubyen Samantha es mi novia. Jodi a moun nan gen dwa mennaj ou, demen si l vle l kite w li pran yon lòt nèg. Donk, ou pa ka di Samantha está. Ou ta sipoze itilize está, paske ou itilize está pou yon bagay ki ka chanje. Men nan ka sa, w ap di, w ap itilize vèb ser. Samantha es mi exnovia. Ou itilize vèb ser lè w ap di dat, sezon oubyen lè. Pa egzanp, Hoy es domingo. Jodi a dimanch, men demen si Dye ve, ap lendi. Donk ou ta sipoze di hoy está domingo. Men ou pa di hoy está domingo, ou di hoy es. Lè w ap pale de dat, sezon oubyen lè, oubyen jou, ou itilize vèb ser. On lòt egzanp, es primavera. Es primavera. Sètadi, nou nan prentan. Donk, nou nan prentan, men aprè sezon sa, ap gon lòt sezon. Ou ta sipoze itilize vèb estar. But, nan ka sa, kòm n ap pale de sezon, n ap di es primavera. On lòt egzanp, ¿Qué hora es? Li gen dwa 10 è kounye a, apre sa l ap vin 11 è, l ap vin midi. Donk, menm ke se yon bagay ki ka chanje, ou itilize vèb ser. ¿Qué hora es? Ki lè li ye? Ou itilize vèb ser ankò lè w ap pale de pri. Jodi a yon bagay gen dwa vann yon pri, demen si Dye ve, pri a modifye. Menm ke sa, depi w ap pale de pri, fòk ou itilize vèb ser. Son a 10 pesos. Sa vann 10 goud. Son a 10 pesos. Sa, li koute 10 goud. 10 peso, sorry. Li koute 10 peso. Ahora, es seguro que ustedes saben hacer la diferencia entre los verbos ser y estar, y saben cómo usarlos. Vamos a aprender cómo presentarse de manera correcta. Hola, mi nombre es Jovenel Moïse. Yo soy haitiano. Tengo 55 años de edad. Yo soy muy amable. Yo estoy soltero y no tengo hijos. Vivo con mis hermanas y mi hermano. Salut, non pa m se Jovenel Moïse, mwen se Ayisyen, mwen gen 55 an daj, mwen se yon moun ki trè emab, mwen se yon selibatè e m pa gen pitit, m ap viv ansanm avèk sè m yo e frè m nan. Donk, yon ti fason trè senp pou prezante w. Men kouman pou nou kenbe yon ti konvèsasyon an espanyòl. Lè w vle fè yon ti konvèsasyon avèk yon moun, men kèk kesyon ak repons yo. Men tout jan ke w ka mande yon moun kouman l ye. ¿Cómo estás? ¿Cómo estás? ¿Qué tal? ¿Cómo has estado? ¿Cómo estás? ¿Qué tal? ¿Cómo has estado? Donk la, mwen ba nou 3 fason ke w kapab mande yon moun kòman l ye. Kouman w ka di, sa fè lontan m pa wè w? Tenía mucho sin verte. Tenía mucho sin verte. Tenía mucho sin verte. Tenía mucho sin verte. ¿Cuánto tiempo? ¿Cuánto tiempo? ¿Cuánto tiempo? ¿Cuánto tiempo? ¿Cuánto tiempo? Men kèk fraz ankò ke nou souvan itilize lè nou kwaze yon moun nan lari. Ki mirak mwen wè w la a? Qué extraño verte por aquí. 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 A, ou konnen, nou pa gen tan. Bueno, tú sabes. Yo casi no tengo tiempo libre. Sonje ke la nou ap pale de espanyòl dominiken. Se sa k fè n ap remake ke mwen mete tú sabes, san m pa mete s nan ladan l, pou m di tú sabes. Bueno, tú sabes, yo casi no tengo tiempo libre. Bueno, tú sabes, yo casi no tengo tiempo libre. A noter que an espanyòl, lè w ap pwononse son T a, ou pa pwononse l avèk dan fèmen, tankou ti, ou pa di tiempo. Ou pa di, bueno, tú sabes, yo casi no tengo tiempo. Lè w ap pwononse T, se lang ou antre dan w epi w fè son an sòti. Tiempo. Ou pa di tiempo. Bueno, tú sabes, yo casi no tengo tiempo libre. Sa w pèdi jis bò isi a? ¿Qué tú haces por aquí? ¿Qué tú haces por aquí? ¿Qué tú haces por aquí? Tande, fòk nou pale wi. Oye, tenemos que hablar. Oye, tenemos que hablar. Oye, tenemos que hablar. Oye, tenemos que hablar. Ekri m sou WhatsApp. Tírame por WhatsApp. W ap wè dominiken an, li vale P ki nan WhatsApp nan. Li p ap di w WhatsApp. Li vale P an. Dominiken an ap di w, tírame por WhatsApp. Raple nou byen, fòk nou aksantye sou premye silab nan. Ti. Pinga n di tirame, tirame. Fòk nou aksantye sou ti a. Tírame. Tírame por WhatsApp. Tírame por WhatsApp. M pèdi nimewo w la wi. Se me perdió tu número. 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 Raple nou, pinga n di tu número. Fòk nou aksantye sou premye silab nan. Número. Se me perdió tu número. Se me perdió tu número. Ebyen, pran l non. Pues, anótalo. Pues, anótalo. Pues, anótalo. Ebyen, n a pale. M lage wi. Hablamos. Me fui. Hablamos. Me fui. Fraz sa li purman dominiken. Se dominiken an w ap wè k ap di w me fui. Lè l ap di w m lage wi, l ap di w me fui. Hablamos. Me fui. Ok, tèt frèt. Ok, tatò. Ok, tatò. Nou p ap di tato. N ap pran o a, n ap plis fèmen l. N ap di ò. Tatò. N ap wè ke mwen di ok, tèt frèt, e nan espanyòl dominiken an, mwen di ok, tatò. Nan bon espanyòl la, se ok, está todo. Está todo. Men yo koupe mo ladan l, yo pa di está todo, yo di tatò. Donk, ban mwen eksplike nou ti pati sa. Si n bezwen di tèt frèt, se pa tatò pou n di. Tankou si yon moun wè w kòmsi ou yon ti jan ajite, ou gen pwoblèm, moun nan di w, sa w gen la? Ou bezwen di, a m tèt frèt wi, ou p ap di non, tatò. Non, m ap esplike nou byen. Nan sans lè w di tèt frèt nan, m ap esplike nou l nan sans kreyòl lan, e nan sans lè w wè yon moun swa ap esplike w yon bagay epi w gentan konprann, ou di, a oke, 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 tèt frèt. Donk se nan sans sa yo di tatò. Sa vle di dja, ou gen dwa fin pale avèk yon moun, ou fin pale avèk moun nan, ou bay moun nan esplikasyon an, ou di moun nan al fè tèl bagay, tèl bagay, moun nan di oke, tèt frèt, tèt frèt. Sa vle di m konprann sa w ap di a, tèt frèt. E nan sans sa yo di tatò. Donk, pou n pa konfonn ke tèt frèt an jeneral vle di tatò. Donk, mwen esplike nou nan ki sans tèt frèt nan li vle di tatò. Avèk sa nou te aprann nan leson 1 an, plis sa nou sot aprann la yo, nou pral sèvi avèk yo pou nou fè yon konvèsasyon. Men konvèsasyon nou pral tradui an. A noter que mwen ap sèlman mete l an kreyòl, l ap rete kòm yon devwa pou nou menm. Epi nan pwochen leson an, m ap vin avèk tradiksyon espanyòl lan. Donk, al revize leson 1 an pou w wè sa ke m te aprann, plis sa mwen aprann la yo, pou w kapab tradui ti konvèsasyon ke m pral mete an kreyòl la, ke nou menm nou pral gen pou nou tradui l, e demen si Dye ve, lè mwen lage twazyèm videyo an, leson 3 a, nou ap gade èske nou te byen fè l. O, Abo, sa k pase la papa? Dat m pa wè w. Nou poze wi, ou konnen, nèg pa gen tan, e ou? Trankil wi. Kote frè w la? Misye lakay la wi, li kouche. An, oke. Tande non, fòk nou pale wi. E vre? Ebyen, ekri m sou WhatsApp. M pèdi nimewo nan wi. Ebyen, tou pran l non. 829 365 48 62. Oke, eben, n a pale. M lage wi. Oke, tèt frèt. Fè pridans. Fè pridans nan, mwen pa t ko ba nou l, m ap tou ba nou l kounye a, ki se cuídate. Cuídate. W ap remake dominiken an, yo di sa anpil, lè yo fin pale ansanm avèk yon moun, lè yo prale, yo di, dja, cuídate! Sa vle di, fè pridans. Donk, revize leson 1 an plis leson sa a, n ap jwenn tout sa yo ladan l, epi pou nou fè tradiksyon an. Donk, mwen ta renmen pou nou toujou fè pratik yo, chak ti pratik ke mwen kite pou nou menm nou fè, fè l, epi nan kou swivan, n ap verifye, n ap kapab gade èske nou te reyisi, èske nou te byen fè l. Donk, ankò pa bliye, si nou gen kesyon, kite yo nan kòmantè nan, oubyen si nou gen kèlke sigjesyon, kite sigjesyon yo nan kòmantè yo. Epi, si gen yon bagay nan espanyòl ke w pa vrèman konprann, ou bezwen yon eksplikasyon, ou mèt. mete sa nan kòmantè a, di m Romeo, men tèl bagay, tèl bagay ke m pa janm ka konprann. Kòman sa vle di? Epi, mwen ap genyen pou mwen fè yon videyo sou demand nou. Donk pa bliye, pataje videyo a ansanm avèk tout zanmi w, like li, epi pa bliye kite yon kòmantè. N ap wè pou pwochen kou an. Ciao! Güey, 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 qué lo que, qué lo que mi gente, qué lo que hay. Bueno, espero que estén metiendo mano. Bienvenidos a mi canal de YouTube. Yo sé que ustedes quieren hablar dominicano y ustedes siempre me preguntan por qué rayos es que no lo entienden. Bueno, la razón es sencilla. Ellos, los dominicanos, tienen su propia jerga y en Dominicana se cortan las palabras como en inglés. Si tú quieres aprender a hablar dominicano, suscríbete, darnos una mano arriba y comparte el link.